La? Wi. M vin achte. Dlo, dlo n bezwen, mezanmi. Konbyen kòb bokit vann bokit dlo a frè? 5 goud. Li pa 3 goud? Non. Anraje papa. M pral sòti wi, si n ap pran plizyè bokit. M ba w kòb mwen kounya wi frè m. Nou ka plenn. M di nou m pral sòti m p ap la, si n ap pran plizyè bokit, m p ap la m pral sòti. Sa w ban nou la menm? Ann ale. On sèl, on sèl n ap pran wi. Nou oke? Ya. Monchè, yo, depi lè m sòti menm, li kenbe, li kenbe. Monchè men. Yo, e pa ti chak lè m vin nan pou fè m vin pran dlo la avè w. Sa w di m la? Chak jou baz. Chaje wi. E bèl ti fanm sa yo. E fanm sa pa pran nèg sòt non papa. M pa nèg sòt monchè. Gad misye k ap di m nèg sòt. Talè m kole w. Kole m nan kisa? Se genlè fou misye, se pa konnen m. Talè w ap konn bagay. Genlè fou li menm. Talè w ap konn bagay. Koze. Ann poze kesyon, ann poze kesyon. Apa ou k ap di w ap kole w ap lage anvan. Lage anvan? Lage anvan. Lage anvan? Ah, m di w lage anvan. Ban m fòmil travay. Fòmil travay? Fòs pa deplasman monchè. Misye genlè fou men. Nan matyè sa m pi fò wi men. Misye genlè fou li. Ki matyè? Ki matyè? Ki matyè? Fizik monchè. Se pa ou frekan papa. Sèl sa l konnen, sèl sa l konnen gen pou wè. Pa al lekòl, kwè nan bogòs. Sèl sa w konnen. Pandan w bogòs, ou bogòs se nèg sòt bay. Sèl sa m konnen w di w. Ah ou pa gen kesyon toujou poze kesyon monchè. Ok, ok. Bon, an kisa Pwa eksprime. Pwa eksprime an Newton. E sa, an Newton. Genlè fou li menm. Pa pa ekspè menm non papa. Pa pa ekspè non frè m. Pa gen kesyon toujou. Poze kesyon m ap reponn ou toujou. Twazyèm kesyon m gen pou ou. Ou wè sa si w pran l, konnen w fò. Pale. M ap kole w, m ap kole w. Kole, kole nan kisa? Pale. An kisa mas eksprime? Ah, kilogram. Kilogram baz. Fi w ap ranse la tou, m poze w kesyon. Ki kesyon? Wè kòman ou toujou ap fè pòz ou bay. Ki kesyon? Kòm ou tou ladann la, ban m fòmil dlo. Ti kesyon ki pi fasil la, fòmil dlo. Ban m fòmil dlo. Siyo plis basen. Mèsi frè m.